pa ka pran tout responsablite yo. W ap aprann. Ou pral aprann. Ah, chéri. Chéri, ban m, bliye le passé, ann nou retounen ansanm, chéri. Non, m p ap tounen avè w. Chache yon lòt fi. M p ap tounen avè w. Bondye. Jèn gason alèkile, yo pa renmen vin dwat nan sa yo santi a. Ou wè mwen menm cheri, ou wè lè m bezwen yon bagay, m renmen yon bagay, m vin dwat nan sa m santi a. M pa nan pase yon pakèt ti chemen kwochi. Ou wè pandan m ap pase ti chemen kwochi a, ka gon lòt moun ki gentan pran plas la. Kouzen. Wè kouzen m ye. Talè monchè, talè ranje kò w monchè. Te lage tifi a monchè. Kouzen, manman pitit mwen. Yo, sa k pase monchè? Lage tifi a brother. Lage m pale avè w, lage m pale avè w. Kòman? Talè, talè. Manman pitit. Wè jodi a, tout sa w te konn ap fè, ou pral peye tout la jodi a. Poukisa? Wè m pral bat ou anba ke sèlman la jodi a. Pa fè sa cheri. Waw! Jan m wè bagay la la, m wè gad yon bèl ti fanm ki chita sou plas la mesye. M genlè byen tonbe wi. M pral eseye bat bouch mwen m wè. Salut. Salut. Ça va? Oui. Ay! Fò poze la mwen. Ay. Bèl ti pitit. Wi. Fè spò? M ta renmen fè spò menm jan avè w wi. E vre? Hein? Pa p deranje w? Ou ka montre m? Non, li p ap deranje m non. Se sa? A kiyès ki la ou? Menaj ou, mari w, m pa konnen kèl moun. Pou kò m. Pou kont ou? Mari w pa pè pou l pa vòlè w? Ou pito ap mache pou kont ou nan lari an? E vre? Wi. M pa gen mari non. Li pa janm gen mari, gade. Non, m pa gen mari. Waw, gade li gen bèl souri. Souri l vrèman atiran, wi. Mèsi. M pa konnen si sa ap deranje w pou m ta fè ti kanpe bò kote w, pale, de twa. Non, se pa pwoblèm, cheri. Ou si sa wè m pè? Non, ou pa bezwen pè. M pa ka yon bèl moun tankou m si w pa ta gen mari, m pa konprann. Sa ka rive. Pa serye? Kòm ou di. Kòm se ou k di, mwen se pou chans nan mwen. Pa gen pwoblèm. Aristide Delus. Lovely. Ou la belle Lovely. Vrèman bèl. Mèsi. Nou ansanm wi. Mèsi. Ou toujou di tout love yo toujou bèl. Ou konnen. Waw. Konbyen tan ou gen depi ou kanpe la? Un 20 minit. Waw. Nan 20 minit sa pa gen moun ki vin pale avè w ki di w vrèman bèl? Ou konnen. Pa serye? W ap ban m manti depi lè m ap vin la m wè w la jan de sou ou vrèman atire m. Mèsi. Mèsi. Kisa m di w? M pa ba w manje, m pa ba w lajan, w ap di m mèsi. Non, kanmenm ou ban m bèl pawòl. Mwen serye? Nan tèt ou pa panse w bèl, se yon bèl fi? Non. Se pa di m pa ka panse. Waw. Antouka Lovely, m pa ba w manti, ou vrèman bèl e m vrèman atire. Mwen menm tou m byen atire nan. Oh! Ke w pase m nan rizib non. Serye? Ok, kòm se ou k di, m dakò avè w. Non, sa p ap deranje w. Ou pa gen madanm? Madanm? Non. M pa gen bagay sa. Non, non. Ditou. Ban m di w, m pa konn si sa ap deranje w la bèl Lovely. Kòm m pa konn si w prese bagay sa yo, si w pral. Non, m pa prese, se yon ti spò m vin fè la. Ah, ok, ok. Sa vrèman fè m plezi. Men, sa p ap deranje w, m ta fè chanje nimewo bagay sa yo lè m pa ka wè w. Non, pa gen pwoblèm. Ou mèt ban m mete l pou w. Pa serye? Wi. Lovely. Lovely. Sa vle di m ka rele w nenpòt lè, ekri w nenpòt lè. Sa p ap ba w pwoblèm. Kòm si w di. Lovely. M te kontan rekonèt ou epi sa fè m plezi tou. Je m tonbe sou yon bèl bebe konsa. Sa vrèman atire m. Ok, mèsi. Ebyen, m pa rete non, Lovely. N ap pale? Ok, yon lòt fwa. N ap pale? Ciao. Oh men, ti grenn sa pa mal non. Oh, misye bo ti gason. Li rive sou mwen wi. Wi, m konn sa m pral fè. Pou sa k sot pase m la avèk lòt ti grimas lan, sa p ap rive m ankò. M bezwen de nèg. Wi, fò m gen de nèg. Se sa m vle. Pou lè l fè yon makak, pou m ka tou gen yon lòt ranplase. Antouka, ban m antre lakay mwen pou m al chanje m. Tèlman raz, man. Shit, man. Kèt men, fò m al kot Aristide wi men, kot frè m nan anlè a wi men, pou m konnen kisa papa m te di misye men, paske m pa konprann men, misye pa janm di m anyen men, si kòb la tonbe men. Lòt semèn nan la m bezwen, m bezwen, m bezwen, m bezwen yon lòt tenis wi men. Ou konnen lè se blòdò e bon jan ou ye, m raz la wi men, genlè m ap fè. Oh, gade ti pitit lòt bò a men. Li rive sou mwen se mwen. Pase. Sa anfòm men. Shit man. Oh, m t ap rann ou sèvis sa. Se yon bèl moun tankou cheri. Mwen, pandan m la, m ap pase m wè w kanpe la pou kò w cheri. Sa k pase? Kòman w fè pa konpa ye? Ah, ou konnen. Pou kò m. Pou kò w cheri? Kou di Ti Jo, mwen pou kò m. Enben cheri, m pou kò m tou wi. Se vre? Oh, ou tou wè m pou kò m cheri. Nou pa fè akò? Oh cheri, non pa m se Atis Evens. Atis. Cheri, m p ap ba w manti. Wè, wè m wè w la, m gentan. Se kòmsi m gentan wè tout sa k sou kè m pou ou la. E kòmsi m santi kòmsi, yo, m s on lòt moun. Bon cheri, m p ap ba w manti. Pou m mete w klè, m gentan kòmsi pèdi bo tèt mwen pou ou. Vrèman? Oh cheri, ou bèl bebe. Ou bèl cheri. Ou atirant bebe. Mèsi. Ou vrèman dafa bebe. Mèsi. M p ap ba w manti. Menm si ou pa manti. Ah, mèsi anpil bebe. Mèsi anpil pou felisitasyon an. Menm si m pa ret kwè w ap ban m manti. Non, m pa Mwen menm m p ap ba w manti cheri, m pa ka ba w manti. Ou s on bèl moun. Ou wè la cheri, ou wè m tèlman. Pèmèt m di w sa, pa di m malelve. Pase m wè jèn gason alèkile, yo pa renmen vin dwat nan sa yo santi a. Ou wè mwen menm cheri, ou wè lè m bezwen yon bagay, m renmen yon bagay, m vin dwat nan sa m santi a. M pa nan pase yon pakèt ti chemen kwochi. Ou wè pandan m ap pase ti chemen kwochi a, ka gon lòt moun ki gentan pran plas la. M vin dirèk nan sa m santi, sa m bezwen. Ou wè ou se yon fanm bebe. Ou wè tout sa w konnen de moun ki marye ka fè, Ou wè nan moman m a la minit m ap pale avè w la cheri, m santi m ta fè tout avè w. Se vre? Wi cheri. Ou cheri m pou ou. Oh! Ou kite l pou mwen cheri? Wi. Ah bebe cheri, enben cheri, tout bagay pou mwen cheri. Oh bebe, m p ap ba w manti cheri. M santi m, m santi m beni la cheri. Mwen menm. Apre sa cheri, sa k pase menm cheri? Kèt, fanm nan anfòm men. M p ap ba w manti, w bay pwoblèm wi bebe. W atire m wi cheri. Mèsi. Ou vrèman fè kè m kontan. Oh cheri, oh cheri, oh bebe, ou vrèman bèl, ou vrèman cute cheri. Cheri, cheri, on ti akolad bebe, ou merite on ti akolad. Ok cheri. Apre sa cheri, di m non cheri. M kwè sou katye a la w abite? Wi, pa twò lwen bò isi an. Ebyen, sa vle di, de tout fason, pita, m ta renmen pita la pou m rewè w ankò. Petèt nou t al pran de vè bebe. Sa w panse? Sa merite on vè. E pa vre cheri? A wè, fò n selebre l bebe. Ebyen, de tout fason cheri, kòm m gen nimewo telefòn ou deja, m ap rele w cheri pita epi n a pral pran de vè ansanm bebe. Ebyen oke bebe, pòte w byen cheri. Ok cheri, bòn chans bebe. M ap rele w cheri. Dakò cheri, mèsi bebe. A cheri, pa fè sa cheri. M pa ka pa rele w. Ebyen oke cheri. Waw! Misye pa mal non. Li genlè pi resan ke lòt la toujou. M jwenn de m te bezwen yo. Ok, m fini. Yo, sak pase menm? Sa pa m di w menn pou afè kòb la, pa m pa voye kòb la menn. Monchè avan yè misye te rele, misye ap di wi kòb li tap voye a, bagay sa yo, e li pap ka voye l ankò, gen yon moun ki te vin fè l yon demand, bagay mwen m di kòb la fòk li voye lajan paske lajan pou nou de li ye, mwen m pap pran ti, m pap pran sa lap voye a, misye pale sa lap voye a pap sifi pou nou de a baz, se pa bon manti. Bon, talè, talè, talè Aristide. Talè, pa m ap voye yon kòb pou nou de a. Wi. Li se papa w, li se papa m, e pa vre? Wi. Epi w gentan kouri di m li p ap sifi pou nou de a, sa w vle di la? Li p ap sifi paske, a monchè, mwen menm m bezwen anpil kòb wi baz. O, o, enben Aristide, kòmsi w bezwen mèt frechè, m pa renmen mèt frechè. M bezwen anpil kòb. Non, e pa sa. Yo, an palan de sa papa. Wè, bon, wè la, m bezwen yon lòt tenis. Pase m gon ti fanm m rankontre la. Ou menm wi. M gen m sot avè l. Oh, m sot rankontre yon ti fanm la. Frè m, wè ti fanm. M sot rankontre yon ti fanm la, patnè m. Bèl timoun. Bèl timoun. Bèl ti bagay. Bon bagay. Manzè anfòm menn. Manzè gen bèl anba menn. Pa di m. Yo, manzè pa. Kòman sa rele? Ah, manzè te ban m yon non, Jora, non bagay konsa menn. Bagay serye? Yo, menn. E ou ka atè a, e ou pa. Lòt jou m te kanpe la. Epi kouzen nou an te vin kote m. Misye di madanm li kite l bagay sa yo. Madanm m ap fè. Ah, men se fo se kouzen nou an. Wi, misye ap di madanm li kite l. Madanm misye kite l. Misye pa nan pwoblèm a yon fanm menn. Misye vin kote m la, o kouzen ban m konseye m pou m wè sa m ap fè. M di misye, yon fanm kite w la, bat pou w dòmi, se tòg ou ye. Wi, yon fanm kite w bagay. Misye ap fè je l chèch, ap kriye bagay, ap fè bagay. Ah, epi nou menm n ap byen vire. Epi pandan m kanpe la, epi m fikse je m anwo la, m di waw! On grenn sa sou plas la baz. Bon ti m mal nan mouda manzè. Ou gentan lave manzè? M al nan mouda manzè, lè m rive m nan pa m depi al kòmsi manzè te bezwen m menm. Enben, ou gentan lave? Manzè rele Lovely brother. Yo, ou wè manzè gade, m poko pale menm non. Sou stil m ap vin sou stil mwen, manzè di waw. Manzè tou. Ti grenn sa trè stile. Yo, bon isi a gen bèl timoun. Yo, m tande sou an. Bon isi a gen bèl timoun. Epi m tou, m di oh sa pou mwen nèt, sa m ap tou kòche sa on fwa. On fwa ou tou pase avè l. Ala manzè bagay sa yo, depi anlè manzè se bo bagay, lanmou bagay. Ou tou frape manzè. Sou plas la la patnè, bèl ti moman m fè avè sa manzè. Yo, mwen m damou la. M di m rele, manzè ban m nimewo a, m poko rive lakay m rele manzè, manzè kòmsi manzè t ap tann apèl mwen. Plop plop, manzè san benyen, manzè kouri vin lakay la. Bato chokola. Yo, yo, bato chokola baz. Sentiwon. Ah, se di m bato, paske m di m, w ap fè m detay, w ap fè m manti monchè. Di m, di m, di m. Yo. Yo. Aprè midi a la, avan m gentan bay manzè yon kase. Ou konn frape? Oh oh. Tande. Pita la, non, fò m di w sa baz. Yo, yo. Yo frè, ban m di w bagay. Freo, m damou wi mwen menm. Ou damou? M tèlman damou, tan pa fè sa monchè. Bon, m mete w alèz brother. Ou wè m di w m damou. Mwen menm m p ap damou vre baz. M ap vin prezante manzè, m ap vin prezante w manzè. Ba eseye, kilè, kilè la? Ou mèt poze. Ou tande? Yo, ou konnen depi w fè m, m ap foye, m ap Ou mèt trankil, m ap vin depoze w. M ap foye grenn nan tou. Yeah, ebyen ok. Kot mesye Fosè? Oh, men misye wi. Pandan n ap pale, nou te sou non misye. Gade misye vre, gade. Madanm li kite l ap fè tèt li dous ap vin cool. Ap vin cool. Epi pandan se tan n ap byen pase nou menm. Madanm ou kite w. Madanm misye kite l, nou menm n ap fè tèt nou. Gade, gade. Madanm li kite l ap fè tèt li dous ap vin cool. Age, age, frè. Age. Age. Age la. Age la. Kare mouda w, kare mouda w la non. Misye gen pwoblèm men. Misye chaje pwoblèm men. Yo, madanm ou kite w ki fè w tris konsa men. Pou yon fanm pou tris konsa baz. Pou yon fanm pou tris konsa men. Pale non. Oblije men. Bon, E, sa k pase? Fanm nan pa tounen avè w ankò? Nou pa t konnen ki abitid m te gen ansanm ak manzè. Paske lontan konn ap viv ansanm ak yon fanm nan kay, abitid, abitid. E paske, ban m di nou, e paske nou pa nan kay a ki fè n ap pale, n ap pale tenten konsa. Ban m di w, ban m di w bagay. Mesye, Finalman, sa, mesye, ban m di sa fanm nan ban m di nou, ban m di nou. Sa, ok, sa manzè di w. E kouzen nou ye. Nou se kouzen nou ye, nou se kouzen nou ye. Wi, nou se kouzen, nou se kouzen, nou se kouzen. Ban m di nou, gwosè de bagay nou, fò nou pa rantre ladan. Oh. E ki sa nou rantre la? Ki pou sa nou rantre la a? Sa misye di la? Misye di gen se de bagay pou l pa rantre ladan. Talè, sa w vle di la? Sa w vle di la? Sa w vle di la? Non, madanm mwen nenpòt jan ye ap renmen. Talè, malgre fanm nan kite w aprè w vin la w kriye. W ap kriye la. Ayisyen di m w ap kriye la. Epi ou di. Malgre fanm nan kite w, ou toujou damou. Mesye. E ok. On bagay di w. Ebyen genlè w pral fè zòrye pou li paske nèg l ap genyen an genlè. Ban m di w, ban m di w. Èske nou konnen konbyen tan m te pran tankou m t ap lage manzè? Èske nou konnen konbyen tan tankou m ap pran pou m te ansanm ak manzè? Sa bay ou menm a manzè. Sa bay ou a manzè. Papi, nou panse yon bagay konsa fasil konsa pou manzè kite m? Bon, pandan n ap pale a la, m pral prezante w madanm mwen pita. Talè la, m pral prezante w madanm mwen pita. Ou gade, jan m t ap pale avè w la, jan m t ap pale avè w la baz. M fè yon soti brother. Wè la non shorty. Nèg kraze. Yo, menm jou a, ou limen. Menm jou a, ou limen. Wi, pandan w menaje nou nan pye fanm pou damou, misye menm jou a. Menm jou a, baton. Baton. E mwen menm m p ap ba w manti, m kwaze yon ti fanm la tou. Nan demen m gen randevou avè l, m kase. Men apremidi a la, anvan m al kase l la, m pral vin prezante nou. Finalman, sa misye deside, misye, ou pa bay fanm nan vag. Ah men nan ka sa nou pa manke jèn jan menm. Oh, jèn jan, nou kite jèn jan dèyè monchè. Ey, ey, mesye, lè a rive wi men. Yo, lè a rive. Al dèyè madanm ou. M pral dèyè fanm nan wi. Al dèyè fanm ou brother. M pral dèyè fanm nan wi. Men vin avè l la bay misye. M ap vin, m al dèyè fanm nan, m pral prezante w tande. M ap prezante w fanm nan. E m ap tann ou, fè rapid. M ap pran. Ou wè madanm pa m nan? Lè jou m rankontre manzè tankou ak on nèg nan lari a mesye. An, fanm nan kite w lè jou w rankontre a nan sa w fè l? Yo mare nèg pou fanm wi kounya. Yo, w ap pran pil bra tou wi. Depi w bat fanm, w ap Misye ap pran pil bra tou wi. Men gen de fanm ki tèlman bouzen papa, fò w fè kite bèl mesye. Wi, m dakò avèw. Yon fanm pa ka fèk kite yon nèg ak de timoun nan men l pou ranplase l imedyatman. Mesye, mesye, m panse pou zanmi nou konnen kiyès nou ye deja. M konn kiyès ou ye. Enben pa gen pwoblèm. De tout fason, de tout fason, konn kiyès ou ye. De tout fason, e, m al dèyè fanm nan. Nou mèt tann mwen. Nan yon ti tan la, m al dèyè manzè. M al dèyè manzè, m al prezante nou madanm mwen, mesye. M ap tann ou fè rapid. Ya.